Ok, la, nou gen yon ti egzèsis trè senp devan n la. Pa bliye le 22 egzamen ap kòmanse. Bon. M kwè nou tout ap pase. Sa m kwè l. Malgre w ta sòt a dènye degre, men depi w ap swiv mwen, ou pa ka pa pase. On donne les applications suivantes. F de x égale à 3x plus 2 et g de x égale à 2x plus 3. Yo di n kalkile f1 g de x et g1 f de x. Bon, pou kalkile f1 g de x, men fòmil lan, f1 g de x, F1 g de x, pou kalkile l, fòmil lan se f pwochen faktè de g, g de x. Anben, sa vle di lè fòmil lan konsa, anben, ou pral nan f de x la, tout kote ou jwenn ki gen x, w ap ranplase l pa valè de g de x. Ann ale, f1 g de x egal. Valè, n al nan valè f de x la, nou jwenn 3. Anben, nou jwenn 3 x, anben, pa, valè x la, n ranplase l pa g de x, valè g de x. Faktè, valè g de x se 2 x plis 3. Epi, dèyè l la, nou te gen plis 2, dèyè f de x la. La, nou pral fè distribitivite, 3 pa 2 x, li ba w 6 x, 3 pa 3, li ba w 9, plis 2. 6 x, 9 plis 2, egal a 11. Anben, f 1 g de x est égal à 6 x plus 11. Kounye a la, nou pral kalkile g 1 f de x. Donk, an ka de sa, nan g 1 f de x. G 1 f de x sa li bay se g kwochè f de x. Men n ap fè menm jan pou li. Kounye a la, nou pral nan valè, nou pral nan g de x. Tout kote nou jwenn x nan g de x, n ap ranplase l pa valè f de x. N ale nan g de x, nou jwenn 2 x. Olye n di 2 x, n ap di se 2 faktè valè f de x nan plas x la, ki se 3 x plis 2. Epi, la nou te gen dèyè g de x la, nou te gen plis 3. Nou te gen se 2 x plis 3, g de x te egal, men plis 3. Distribitivite ankò, 2 fwa 3, 6 x, 2 fwa 3 x, 6 x, 2 fwa 4, 2 fwa 2, 4, e plis 3. 6 x, 4 plis 3 egal a 7. G 1 f de x egal a 6 x plis 7. Nou fini la. Se la n te rive a videyo pou jodi a. Nou pa t fè anpil bagay, mezanmi, m espere nou konprann. N ale.